Bonjou, bonswa la fami. Sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Ou konnen depi w tande vwa sa, sa e mèt pwonostik ki la, ya. Jodi a m vin ba nou yon ti detay tou kout e m vin moutre nou kijan pou n telechaje aplikasyon Clapper sa si w ap viv Ayiti oubyen Sendomeng. Paske yo di si w ap viv e Clapper pa elijib pou moun k ap viv Ayiti avè moun k ap viv Sendomeng. Bon, e m konnen n ap wè ekran dakèy telefòn mwen la. Nou moun ki ta renmen m mete yon videyo sou ekran dakèy yo, n a fè m konnen nan kòmantè e m ap vin yon videyo pou nou. Bon, m pral montre nou egzanp pa egzanp la, m al sou Play Store. Wè la, m pral sou Play Store, bon, li gentan, nou bay deja maten m t ap fè rechèch sou li, bon, m a 15 pousan, m ap gentan fè videyo a kanmenm. Wè, m pral eseye fè rechèch sou Clapper nan moman la, pou m montre nou sa k ap pase. Clapper. Men m ap viv Ayiti. Wè, m fè rechèch sou Clapper. Men m ap viv Ayiti, sou Play Store m nan, w ap wè sa l make. Yo pa ban m Clapper. Yo pa ban m aplikasyon Clapper a. Ya, se pwoblèm sa w gen. Men se li m vini ede w rezoud la jodi a. Bon, kounye a, lè l parèt konsa, kisa w ap fè? La, li parèt konsa, se yon pwoblèm, kisa w ap fè? M ap tounen. M ap fè rechèch, m pral telechaje aplikasyon sa yo rele VPN. M telechaje VPN. Mete VPN, fè rechèch de VPN. Mwen menm, m te gentan telechaje l, men ni aplikasyon sa. M te gentan telechaje l deja. Ou menm, ou prale la, w ap wè gen yon kote ki make enstale, w ap enstale l. Lè w fin enstale l, w ap wè l make desenstale oubyen ouvè, menm jan pa m nan, men ou menm, kòm mwen, m te enstale l deja, m ap annik ouvè l. M ap ouvè VPN mwen an. M prale la, m ap ouvè VPN mwen. M fin enstale VPN, m ouvè VPN mwen. L ap mache, kite l mache. Kounye a la, kòm mwen, m te gentan ap sèvi a VPN pa m nan deja, ou menm, ou si w pako ap sèvi, men kisa w pral fè, ou pral nan change de sèvè la, oubyen w ap wè bagay anplasman de le plus rapide. Kòm mwen menm, pa m nan, m te mete l sou Miami. M te mete l sou Miami. Lè w aktive pa w la, ou ka aktive l sou nenpòt eta nan Etazini yo. Epi mwen menm sa m ap fè, m ap klike sou li pou m se konekte. La, VPN mwen an koneksyon. W ap wè la yo di m, m konekte depi Miami 17. VPN mwen an an fonksyon la. M ap tounen. E m tounen sou Play Store. Kounye a la, lè m tounen sou Play Store, m pral ekri Clapper. Lè m fin aktive VPN mwen, lè m tounen sou Play Store, m ap ekri Clapper. Ale, Clapper. Tounen nèt. M ap ban m pwoblèm. Ok, retounen, retounen nèt. M ap ekri Clapper sou Play Store. Clapper. Fè rechèch de li sou Play Store, l ap mache. N ap wè. Wè, Clapper a parèt byen rapid. La, mande m met Clapper m nan ajou. Li genlè gen nouvo, an, te gen mizajou yè, 13 desanm nan. Yo mande pou mete l ajou. Ou menm w ap annik, w ap al nan, mwen menm, m gen l deja, m te enstale l deja. M pa bezwen al dezenstale, m enstale l ankò. Ok, paske nèt mwen pa twò rapid maten an la. Ou menm sa w ap fè ou menm, ou pa t genyen l, w ap wè gen yon kote ki make enstale, w ap enstale. Lè w fin enstale l, kòm la menm m te genyen l deja, yo mande m mete l ajou, m p ap okipe yo. M ap tounen nèt, m ka louvri aplikasyon Clapper m nan. Men ni, ouvè aplikasyon Clapper m nan. Yo mande m mete l ajou, m p ap okipe yo. Ou wè depi w fin gen sa, ou gen Clapper zanmi. La w ap wè si m al sou aplikasyon Clapper m nan la, Clapper m nan, m gen 9 moun m abòne avè, m gen 22 moun ki abòne avè m, m gen 14 like. Gade m wè, wi. M gen 14 like. M genyen 0.46 dola. Ale, si m ap klike sou 0.46 dola, m pral montre w kote m te fè kòb sa. Nan Clapper. Gade, m gen jodi a fè m yon jou 4 èdtan depi m ap itilize aplikasyon sa yo rele Clapper la. Wè, y ap montre w balans mwen. Ay, dyaman ke m te fè l, nèt la yon ti jan lan, mezanmi. Sa. Sa e konsa ou ka t ap telechaje klapè si w ap viv Ayiti. Yo mande m chanje kont nan, e pa la, m pa pral chanje l. M ale nan tou espas, epi m al nan live, bay bonis. M al nan Creator espace, epi m al nan live bonus. Montre w kote m te fè 46 santim dola sa. Gen moun nan depi yè k ap ekri m sou WhatsApp jiska maten an k ap ekri m sou TikTok pou mande m kijan yo ka genyen klapè. Mezanmi abone avèk chanèl YouTube la mezanmi pataje videyo sa. Pa kenbe l pou kò w. Ou wè la? Si w ap gade pou wè, y ap di w go live. Historicité de live. Ou wè yo di le 12, trèzyèm mwa 2024, m te fè 82 dyaman. Yè m te fè yon live ankò m pa t twò rete paske net mwen pa t twò bon, m te dekonekte. M pa t gentan fè dyaman. Mezanmi pataje videyo a, abone a chanèl la, like videyo a mezanmi, kite yon kòmantè. E pa kenbe l pou kò n, pa fè rasis ok. Menm jan m moutre w kijan pou telechaje klapè w k ap viv Ayiti a. E konsa tou, pataje videyo a ba yon lòt zanmi w ki gen menm pwoblèm sa ansanm avèk ou ok. Se la m mete yon fen avèk videyo a maten an. Bon, m gade m wè m gen plizyè mesaj sou klapè. Ok, ay moun ki like kòmantè m yo. Mezanmi klapè a pa gen afè atis. Abòne a moun pou moun abòne avè w. Se konsa klapè fonksyone. Ok, se la videyo a mete yon fen mezanmi. Si w te renmen travay sa, pa bliye abòne, pataje, like epi kite kòmantè. Ok, se sèl sa w ka ban mwen. M pa mande w lajan, m pa mande w anyen ankò. E konsa m ap ede w grandi, ede w gen plis bagay sou sa k ap pase de rezo a. E jan w ap gade a la, si w ta bezwen konn ekran dakèy konsa sou telefòn ou, wa fè m konnen nan kòmantè a, mwen m a vin yon videyo konsa pou ou. Dakò?.